Bonjou, bonswa tout oditè, oditris konpetisyon dèzatis yo. Se avèk yon plezi nou rantre lakay ou jodi a pou nou kapab vini avèk yon ti konparezon pou nou. Ebyen nou di ou mèsi ou menm ki abòne, ou menm ki pataje chanèl sa, ou menm ki like li. Ebyen se avèk onè respè nou rantre lakay ou, n ap vini, n ap kite w ak entwo a. Ok, nou byen kontan ou te rete la pou te kapab tann ti tèt videyo sa a, ou te rete pou te kapab swiv ti zen sa a. Se pa zen li ye, men se yon ti konpetisyon tou piti ke ou kapab vin pale sou li, ke nou pa di nou konnen, men ou menm ou ka konprann li yon lòt fason, ou menm ou ka konprann li nan yon lòt fason. Ebyen, kote nou pral di Ricardo avèk Lion, nou pral mete yo nan ti konpetisyon, ki atitid ou dekouvri lakay le 2 jenòm sa yo? Ebyen, Ricardo Nelson avèk Lion, kiyès ki pi saj, kiyès ou remake ki gen plis gwo san, sitou kiyès ou remake ki bay plis manti, e kiyès ou remake ki pi bay relasyon yo atansyon, kiyès nan yo de a ki ede yon jèn soti, ki ka ede yon jèn soti nan, ki ka ede yon jèn avanse avèk yon popilarite nan kesyon sinema. Ebyen, nou di w ankò kiyès nan yo de a ou panse ki gen plis laj e nan yo de a kiyès ki kiyès ou panse ki pi dirèk e kiyès ou pi remake ki janti, ki emab, ki trè dousman, ki respektab. Di kiyès tou ou wè ki gen yon langaj kòmsi si l ta nan yon kont pou l rapne l de langaj la pou l pale, pou l kapab jis fè moun nan konprann nan pozisyon kòmsi pou l mete l trè kal. Mezanmi, nou pa vini pou nou joure, pou nou ap kraze brize kòmsi e anba e videyo sa, jis fè l avèk onè respè pou atis pa w la, met di pwen pa w la. Ebyen, nou di w mèsi dèske w te gade videyo a, se la nou mete yon fen.